Amen. Nou salye tout byenneme ou ki ke se swa gen chans tande kèlke mo sa yo ke n ap pataje pandan moman de trouble, d'incertitude, de confusion, tout sa. So, nou t ap priye, e pandan ke nou reveye, priye e li lapawòl, e paske menm nou menm tou, pafwa sa k ap pase yo konn twouble nou antanke kretyen. Men nou gon kote ke nou kapab pran refij nou, ki se nan bra Senyè nou e Papa nou, e pawòl li ke li kite pou nou. Donk, lekòl mwen t ap fèmen pandan ke yo te fè anons ke yo pral fèmen lekòl la akoz de viris kowona, tout sa. E m te yon ti jan enkyè. E menm kote a, Senyè a nan kè mwen, ou konprann, Lespri Bondye di mwen, I am still on the throne. I am still on the throne. So, sa vle di ke Senyè a fè m konnen ke li still ap renye. Li toujou wa. Sa vle di ke sikonstans k ap pase a, k ap bagay, k ap fè tèt moun cho, twoub sa yo, li menm, li still chita sou twòn li, l ap renye. Donk, mwen pral li de pasaj, de pasaj ke m jwenn, youn nan Matye e youn nan 1 Tesalonisyen 5. M pa pral antre nan background pou m al fè entèpretasyon, paske m ap eseye redui tan. M ap eseye redui tan. Donk, pou m derape, m ap li nan Matye, Matye 24, vèsè 43. Matye 24, vèsè 43 a 51. Eskize mwen, m te kite sa la, but m fèk pèdi pasaj sa. Ok, good. Nou bon. Ok. Matye 23, vèsè 24, vèsè 43 a 51. M ap li pou nou, rapid. Sachez-le bien, si le maître de la maison savait à quelle heure, à quelle veille de la nuit le voleur doit venir, il veillerait et ne laisserait pas percer sa maison. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Quel est donc le serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ses gens pour leur donner la nourriture au temps convenable? Heureux ce serviteur que son maître, à son arrivée, trouvera faisant ainsi. Je vous le dis en vérité, il l'établira sur tous ses biens. Mais si c'est un méchant serviteur qui dise en lui-même, Mon maître tarde à venir, s'il se met à battre ses compagnons, s'il mange et boit avec les ivrognes, le maître de ce serviteur viendra le jour où il ne s'y attend pas et à l'heure qu'il ne connaît pas. Il le mettra en pièces et lui donnera sa part avec les hypocrites. C'est là qu'il y aura des pleurs et des grincements de dents. E rapid, nou prale nan 1 Thessaloniciens chapitre 5, ok, verset 3 à 11. M ap li pou ou ankò rapid, paske n ap eseye ekonomize tan. Quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra, comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte, et ils n'échapperont point. Mais vous, frères, vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Ne dormons donc point comme les autres, mais veillons et soyons sobres. Car ceux qui dorment, dorment la nuit, et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Mais nous qui sommes du jour, soyons sobres, ayant revêtu la cuirasse de la foi et de la charité, et ayant le casque de l'espérance du salut. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais à l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ, qui est mort pour nous, afin que, soit que nous veillions, soit que nous dormions, nous vivions ensemble avec lui. C'est pourquoi exhortez-vous réciproquement, ok? Exhortez-vous, exhortez-vous réciproquement et édifiez-vous les uns les autres comme en réalité vous le faites. Donk, sa ke m vle pataje nan moman sa a, se pa anyen de nouvo, se pa anyen ke ou pa t konnen deja, paske yon legliz ki chita sou la parole de Dieu, k ap li les choses de Dieu, k ap pataje, k ap preche, yo sipoze konnen jan de bagay sa yo. E jou sa yo pa sipoze pran nou kòmsi par surprise, jan ke Bib lan di li. E nou gade nan Matye 24, jan ke Jezi t ap pale, t ap ansenye, e t ap fè konnen ke sa k ap pase nan dènye tan yo, kijan siy yo ap ye. Paske se yon kesyon kote ke moun ap panse, èske se lafen? Èske se jou a k rive? Èske se Jezi k pral tounen? Se pa sa yo ditou. E jan Kris di l lan, lòske nou va wè bagay sa yo, ce ne sera que le commencement de la douleur. Sa yo se kòmansman doulè ke yo ye, se poko sa, se poko retou Kris la sa. Paske si nou pote atansyon byen nan sa Kris di a avèk disip yo, li di yo ke mèt travay la kite moun nan travay, li kite moun pou voye je sou sèvitè, sou pèp li, voye je sou yo. Men moun sa, kote ke li panse ke mèt la poko ap tounen, li pran plezi l nan maltrete moun yo, nan pran plezi l avèk les ivrognes, nan enjoy life li, li pa fè sa l dwe fè. Donk, si li santi yon moman ke li panse ke mèt la te ka ap vini, li ta pral fè sanblan ke l ap travay, afen ke mèt la ta ka vin parèt sou li, jwenn l ap fè travay. Pa egzanp, lè nou gen yon tan de kriz konsa, yon tan de doulè konsa, se tan kote ke tout moun ap kouri, y ap chache yon sekou, kote ke tout moun ap kouri, y ap chache yon sovè, kote tout moun ap kouri, y ap chache yon solisyon. Moun, sa vle di ke se sa tou ki ouvè yon pòt, ki bay yon opòtinite, kote ke de fo Kris pral ka parèt, de fo pwofèt pral ka parèt, paske moun san espwa, sitou lè yo pa gen Kris, yo san espwa, e ou menm jwenn moun anndan legliz. M byen pale wi, m di moun anndan legliz, m pa di kretyen non. Ou jwenn menm moun anndan legliz ki nan menm sitiyasyon sa yo. Lòske gon kriz, tout moun ap chache yon solisyon. Y ap chache yon pòt de sòti. E se lè sa tou, w ap jwenn ap gen de moun ki pral parèt nan tan sa yo, de pwofèt, de pastè, m pa konnen sa yo ye a, k ap pote de solisyon, petèt yon gouvènman k ap pote yon solisyon, e sa bay pòt, ou konprann, pou fo Kris yo fè aparisyon yo. Ka Kris li menm, li p ap parèt nan moman kriz sa yo. Pandan ke bagay la cho, bagay la mangonmen, Kris p ap janm parèt nan moman sa a. Paske Kris di l byen, si ou te konnen lè moun nan ap vini an, ou t ap veye. Se paske ou pa konn lè l ap vini an, sa vle di pandan bagay la cho, ou alavèy. Depi bagay la cho, ou pa kab dòmi pandan zen an cho. Pandan zen an cho, e nòmal pou w ap veye. Sa vle di ke Kris li menm, li di w ke, kan lèzòm, nan 1 Tesalonisyen 5, Pòl pale konsa, kan lèzòm, vèsè 3, kan lèzòm diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra comme les douleurs de l'enfantement. Donk, sa vle di ke se pandan ke nou di lapè, nou di tout bagay trankil. Imajine w, aprè yon semèn revèy, ou konprann sa m di w la la, tout moun te byen poze, semèn revèy, e jou jèn, 3 jou jèn, yo fin byen jene. Aprè sa, n al enjoy nou, pran yon ti tan de break, pran yon ti vakans, al nan plaj, ou konprann, al enjoy nou nan moman sa yo. Donk, se nan moman sa yo, antanke kretyen, pawòl Bondye di nou pou nou pi pridan. Lòske bagay yo trankil, lòske tout bagay poze, pa gen moun k ap atann, gon moun ki pral nan vini, kounye a, pase tout bagay trankil. Men poutan, se la, antanke kretyen, pawòl Bondye di nou pou nou veye. Paske li di nou, nou pa menm jan avèk sa ki nan tenèb yo, pou jou sa siprann nou. Jou sa pa ka siprann nou. Nou pa ka ap dòmi menm jan payen yo, menm jan moun ki nan fènwa yo ap dòmi. Nou pa ka fè l konsa, paske nou menm nou sipoze toujou alavèy. Men, garanti nou genyen antanke kretyen, alò, moun ki pa konn Kris yo, pòt la louvri pou yo, paske se pou sa yon mesaj pale, se pou sa mesaj la kominike. Paske Bondye li menm li vle sove tout moun. Donk, antanke kretyen, nou menm nou gon asirans, kote ke nou pa sipoze ap twouble tèt nou menm jan avèk payen yo. Kisa pawòl Bondye di? Nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè 10, li di, Ya, Pòl kontinye pale pou l di konsa, qui est mort pour nous, afin que, soit que nous veillions, soit que nous dormions, nous vivions ensemble avec lui. Donk, aksan pou nou mete la, lòske Pòl pale, li di, soit que nous dormions. Dormions, sa pa vle di ke al dòmi aswè, leve maten. Dormions, sa vle di ou mouri. Swa ke nou mouri. Donk, sa vle di ke, swa ke pandan kriz la pase a la, Ke payen an mouri, ke kretyen an mouri, men nou menm, si nou mouri antanke kretyen nan yon kriz k ap pase, nou konnen ke nou vivan avèk Kris. E sa pawòl la di nou la. Donk dòmi sa, li di swa ke nous veillons, soit que nous dormions, sa se pa dòmi al dòmi, sa se dòmi, dòmi tout bon, dòmi nèt. Ki se dòmi kote ke w pral reveye, sa depann de kijan w t ap viv, kiyès ki te mèt lavi w lè w te vivan. Donk, sa pral depann de ak kiyès ou pral reveye. Se nous vivons ensemble avec lui, ki se Kris. Donk, si ou se kretyen, si lanp ou te toujou limen. Donk, sa vle di ke la nou jwenn e menm pawòl Pòl di a, nou kapab konpare li avèk sa ke Kris t ap di konsènan parabòl 10 vyèj yo. Te gen 10 fòl, te gen senk fòl, te gen senk saj. Donk, tout te vyèj. Se la pou nou met aksan. Se te 10 vyèj. Oke? Tout vyèj. Men pandansetan, gen senk nan vyèj sa yo ki gen lwil nan lanp yo, e gen senk ki pa gen lwil. Donk, Kris di nou sa ka rive nou dòmi. Pòl di l la tou, soit que nous dormions. Oubyen, nou kapab mouri. Donk, la a li menm, tout moun ap veye. Sa k pase? Ni senk vyèj yo, ni senk fòl yo, tout tonbe dòmi. Paske mèt la pa vini nan tan ke yo menm yo te alavèy, yo t ap veye a. Li pa vini nan moman sa a. Li vini nan yon lòt moman. Men sa k pase? Senk vyèj ap dòmi, senk fòl ap dòmi. Men pandansetan, lòske marye a, konvye a li menm, li rive, senk saj yo, yo menm, yo te gen lwil nan lanp yo. Sa vle di ke sipriz pa pou yo menm lòske y ap dòmi. Sa vle di ke antanke kretyen, menm lòske nou nan mond lan, n ap fonksyone nan mitan tout moun payen jan l ye a. Donk, ke n ap veye, ke nou mouri, nenpòt sa k rive nou, nou menm, lanp nou toujou gen lwil ladan l, donk n ap toujou prè pou nou resevwa Senyè nou. Donk, se sa ke m vle fè w konnen. Antanke kretyen, nou pa ka nan menm tèt chaje, twouble, menm jan ke mond lan li menm li twouble. Se sa ke m vle di nou. Nou sipoze trankil. Ke sa ta rive, ou ta atrape maladi a antanke kretyen, ou mouri, ou mouri, w ap reveye ansanm avèk Sovè, se sa pawòl la di, soit que nous dormions, nous vivions avec lui, ensemble avec lui. Donk, sa vle di ke se pa yon kesyon de pou n ap fè tèt nou cho, e sikonstans yo mèt te mongo, men sa pa fè Kris vini avan tan l. Kris te nan maryaj la a Kana. Kris te konnen diven fini. Ou konprann? Li konnen moun yo bezwen diven. Mari vin di l, men moun yo pa gen diven. Sa l te di l? Li di l, lè m poko rive. Sa vle di ke sikonstans lan mèt te mongomen jan l dwe mongomen, sa p ap fè Kris vini nan lè l pa t dwe vini. Paske lè pou Kris vini an, se nan lè sa l ap vini. Donk, nan moman ke Kris te sipoze leve pou l al fè dlo sa tounen diven an, donk se nan moman l fè l, men se pa nan moman Mari te vin di l ke moun yo bezwen an. Li t al fè sa aprè, li pa t tou leve o menm moman pou l t al fè l. Li te di, Fanm, lè m poko rive. Donk, bagay yo mangonmen, kretyen, se pa le moman pou n ap fè tèt nou cho, kase tèt nou, bay tèt nou pwoblèm, men se rantre la. Antre la, pawòl Bondye se la k tout rekou nou, se la k tout sekrè yo, se la Senyè a kite pawòl li pou nou antanke kretyen, se la nou dwe pran refij nou. Se pa nan bra moun, nan bra moun k ap di nou sesi, sela, se lòt bò. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Donk, ke nou mouri, ke n ap viv, n ap fè Bondye konfyans. Nenpòt sa l ye a, paske nou menm nou konnen nou asire. Nou mouri la, nou reveye avèk Kris. Sa depan de ou menm, kote w kanpe. Mwen m konn kote m kanpe mwen menm. Ou konprann? E se pa ke m ap di, se pa di m di ke m san peche, m perfect, m pafè, ke tout moun. E pa sa m ap di non. M gon asirans. Paske m konnen gon moun ki peye pri peche m yo pou mwen. Paske m konnen ke gon moun ki pran chay mwen yo pou mwen. E se sou li m konte. Lè m di ke m konn kote m kanpe a, se pa m konnen m kanpe sou sa m ka fè, sou sa m fè, non. Non. M kanpe sou le prix payé à la croix. M kanpe sou lanmò e rezireksyon Jezikri. Sa se asirans mwen. Ok? Donk, ke w se kretyen, ke w pa kretyen, asirans sa li disponib pou nou tout. Jezi la, l ap di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Donk, li disponib pou nou tout. Donk, konsa, jan m di nou an, se pa anyen de nouvo, se bagay ke nou tout konnen deja. Donk, mwen egzòte nou, pa dekouraje, pa fè tèt cho, fè Bondye konfyans, chache kole sou Bondye plis, ou menm ki te yon ti jan ekate de li menm, chache prezans Bondye, paske sa se yon tan, yon tan de, se yon break, se yon saba, m mèt di se yon saba li ye, se yon break, kote ke si w pa t konn li Bib ou, si w pa t konn chita a fanmi w, si w pa t konn dyaloge avèk moun pwòch yo, donk sa se yon tan pou fè sa. Donk, m espere ke pawòl sa yo ankouraje nou e ke nou va kenbe fèm. E Maranata, Jezi ap retounen. L ap tounen kanmenm. E jou a la. Ke Bondye beni nou. Alelouya.